Bonswa zanmi Slay and Family yo, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Mwen espere ke nou anfòm. Alò jodi a mwen pote yon prank pou nou. Alò prank sa a, m santi ke l pral byen pase. Madanm mwen sòti, l al penyen tèt li. Alò etan done ke nan moman n ap viv la la sitou nan peyi kote ke nou ye a, nou aprann ke gen kowonaviris, kòm dabitid depi li antre, li toujou anbrase mwen. De menm tou lòske se mwen ki sòti, lè mwen antre, mwen anbrase li. Alò jodi a la, lè l vini m konnen p ap pa anbrase mwen, mwen p ap kite l anbrase mwen. M ap di l konsa, se pou koz kowonaviris ki fè ke mwen pa dakò li anbrase mwen. Kòm li pa la, m ap poze kamera, depi mwen wè li ap vini, mwen ap alime kamera pou m ka ba l rès sa. Ooh, sa fè m. Men lap vini kounya la, mwen pral ranje kamera. Ooh Jezi papa. Ou vini? M vini wi men. Tèt la ret menm jan. Moun nan blom wi. Ya penyen w? Li blom. Ya penyen w? Oh. Oh. Non mache. Li wap pouse m? Non m pa pouse w non. Poukisa w pouse m nan la? M pa pouse w cheri. M pa konprann. M soti m deyò. E pa yon abitid? M pa konn anbrase w deja? Ou toujou anbrase m. Men w vin nan pa ko lave men w. Ah. M gen kowonaviris? Cheri m pa di w gen kowonaviris. Èske w pa tande ok. Èske w pa tande yo fè anons lan pase kowonaviris la nan tout mond lan? M tande sa wi. Ebyen li isit tou. Depi w sòti pa prese wap lave men w epi nou sa bon daprè sa. Bouch mwen pat bo lòt moun, bouch mwen pa gen anyen la oubyen m pa ka. Daprè non oh pa fè sa pa fè sa pa fè sa ok. Sa kap pran w la? Tande non pa fè sa banm di w banm di w bagay non ka chita. Non se enteresan tou ye la m pa ka chita kote w la tou? Ou ka chita wi. E la pou m chita e la pou m chita? Ou konn sa ministè sante di piga moun anbrase moun piga moun bay lamen. Epi ou te nan lari. Ah bon. Ok. Ministè sante? Wi ou te nan lari. Konprann mwen? M pa ka anbrase w. Non, al lave men w. M pa, pa gen pwoblèm non. Al lave men w. M ap pran w. Pa gen pwoblèm. Al lave men w. M ap pran w. Al lave men w. M chita, m p ap manyen w, m pa bagay. Lè fini m al lave men m. Lave men w. Al lave men m? Wi. E menm ou vle m al lave? Wi, lave men w. M te deja t ap lave men m. Non, al lave men w. Tou senpleman m t ap anbrase w. Al lave men w. Se enteresan. Lave vizaj, lave vizaj ou. Enteresan k ap pran. Lave vizaj ou. Kounya la e konsa bagay sa ye. Pase jèl nan men w wi, gen jèl wi, w ap jwenn jèl la, pase jèl nan men w wi. M konnen gen alkòl jèl wi. M konnen gen. Kounya la menm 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 menm. W ap tann bo? M p ap bo w ankò. Oh, m pa di w bo m non. M p ap bo w ankò. M pa di w bo m. Anfen enteresan tou. M pa di w bo m. M pa di w bo m. Ok. An m gen yon devwa avèk dam nan, dam nan blo m, li fin di m vini kounya m al lakay li, rele l, m pa jwenn li. Ebyen, ou konn sa k nan tèt mwen? Li konn aprann afè kowonaviris la, tou pa dakò pou l penyen, ou konn bagay yo konsa. M te gentan pale avè l deja, l pa t ap asepte l. Wi, fò m non! Non, ou konn sot nan lari. Anben pa m vin la tou ou menm, e pa ou menm bon, bon ou menm w ap pouse m vwa pou lòt moun pou yo pa ta pouse m. Se pa anyen, kòmsi, non, se pa anyen grav li ye non, se jis de prekosyon. Si w genyen l w ap jis pran swen. An men sa w fè, aprè midi a, w ap chache yon plas, m ap chache yon plas, paske e prekosyon k ap pran. Ok, pa gen pwoblèm. E prekosyon k ap pran. Aprè midi a, chache yon plas, m ap chache yon plas. Kòman m pa fache a? Ou vou pou pouse m o kowonaviris, kòmsi m gen kowonaviris. M pa di w gen kowonaviris, depi w sòti, daprè prensip piblik sante a mete, ou dwe lave men w e yo entèdi pou moun pa anbrase moun tou. Ou dakò? Ou pa bezwen fache pou tèt sa. An m te bezwen lave men m avan m te anbrase w. Wi menm vizaj ou tou ou te bezwen fòk ou ta lave tou. Kòm moun pa bezwen anbrase moun, e pa anyen grav cheri. Enteresan kap pran la pase. E pa enteresan. Sou enteresan ou ye. Sou enteresan ou ye cheri. Ou pa bezwen di m anyen ankò. Sou enteresan ou ye. Non m pa sou enteresan. Sou kisa w ye? Ok. Ou genlè fache. Non, fò pa. Ou genlè fache. M pa di w pa mwen non fache. Hehey! Gade sa coronavirus fè m. Eh, on gwo rèz ou ban m la wi. M pa, nou, kòmsi la, ok. Si w ta remake m ap touse nan kay la la, ou t ap tande. M ap touse, m pa touse, m pa gripe, m pa gen anyen. Ou te nan lari. Anhan. Ki moun m te manyen? Bon, m pa konnen. M pa konn ki moun te voye. M di w m al lakay dam nan, m bat men m li sòti. M vire do m tounen paske m te gen randevou. Ou te gen randevou avèk yon moun nan lari ki gen kowonaviris, ou al touse, li etènye, tout sa yo fè pati. Wi. Ou pa fache poutèt sa? Ok, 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 cheri, ok, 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 ok. Ou sot la, Jou va, ou ka ban m lanmen kounya. Ba w lanmen. Oh oh he he E patnè w mwen ye kounya oubyen zanmitay ou oubyen kòman jan moun yo konn di big patnè m pa konnen sa m ye pou ou la kounya. Èske ou fache? Lanmen, lanmen, Ou fache? An kounya e lanmen? E kounya e pye di? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Vin la, vin la, vin la, vin la, vin la, vin la, ey, ey. M te di nou m t ap pran l. E sa t ap fè la? M te di nou m t ap pran l. E sa t ap fè la? Vini, vini, vini. Pa gen pwoblèm non. An e sa l t ap fè la? Li t ap prank mwen. Pa gen pwoblèm. Li t al penyen tèt li, tèt li pa penyen. Antoulèka, m te la cheve a san penyen mezanmi. M al penyen, m pa jwenn moun nan, m oblije retounen konsa. Bon, e fache Dòdi? Oh kowonaviris kounya se lamen, se lamen, se teke pye, tèt chaje. Pa gen pwoblèm. E bon, bon, on rèz li ban mwen wi la. Non m pa ba w rèz cheri, se just prank m te fè konsa. Men nou nou konnen pa rapò avèk epidemi sa, alò li kite stad epidemi kounya se pandemi ki deyò a kounya, ki vin tèlman l ap pwopaje. Alò, n ap tou pwofite di nou pran anpil prekosyon pa rapò avèk jan sitiyasyon an prezante a. Evite ba moun lanmen, evite ba moun akolad, ok. Sa vle di pou otan ou imilye moun nan pou sa, ou pa imilye moun nan, ok. Men se pa rapò avèk jan sitiyasyon an reprezante a, yo mande pou nou pran anpil prekosyon. Alò se madanm mwen li ye, l ap bo m wi, l ap bo m wi men e pa kounya. Cheri di moun yo yon pawòl non, ou p ap di anyen? Humm. Sa map di, m pap di anyen non paske pou rèz sa w ban mwen la map anbrase l wi li pou kowonaviris deyò kòmsi mwen menm m gen kowonaviris. M pa di w gen kowonaviris cheri. Li byen pran m wi, m pap di l anyen map prepare pou li tou. Di team M pa fache men map pran l. Ou te fache cheri. M konnen map pran l. Pa m yo kou pa m yo pi pike. Ou te fache di team di team Hensley. Team Hensley. Team Hensley. Team Team Hensley. Epi valide. Nou di mèsi a ou menm ki te pran tan gade videyo a. Yon gwo mèsi. Pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè pou nou. Epi boom!